Sa vizit sa la jodi a? Ok, nòmalman nou salye laprès ki fè deplasman an. E n sezi, kòm mwen wè nou pa ka pa pale, fòk nou pale. E se yon komisyon ke Komite Santral SPNH 17 lan, ki se Sendika de la Police Nationale d'Haïti, te mete sou pye, prese prese jodi an, e pou nou te chita avèk minis jistis lan. Malerezman, nou rive la, e minis jistis lan pa prezan. E gen youn nan manm kabinè ministeryèl la ki resevwa nou, e asavwa lenspektè jeneral Thermilus Franzy, donk ki resevwa nou, ki pale avèk nou. Kote ke nou te vini, e nan komisyon sa, nou te gen pou misyon pou nou te debat 4 pwen avèk minis jistis la. Se byen domaj, nou pa jwenn li. E enspektè jeneral la, donk, pale avèk nou e li di nou, nan yon tan ki pa two kout, n ap jwenn posiblite pou nou chita avèk minis lan. Paske nou menm nan komisyon an, nan komite an, nou pa t panse si minis lan pa t nan biwo l. A ki sijè nou te vin pale, nou te vin fè rankont sa la? Nou gen 4 pwen ke nou vin debat avèk minis lan, vi ke nou pa jwenn avè l pou nou te debat li, donk li pa nesesè pou nou relate pwen sa yo devan laprès. Se enspektè jeneral, nou konnen enspektè jeneral. Se yon enspektè jeneral, donk, de polis, enspektè jeneral Thermilus, donk ki se responsab kabinè minis. Èske youn nan pwen yo se sou manda Yanick lan? Nòmalman, nou di 4 pwen. Misye sèten apre nou fin jwenn chans chita avèk minis lan, donk medya ap gen pou devwa, donk nou menm nou gen pou devwa pou nou relate pwen sa yo avèk. E kilè nou konte, kilè nou konte? Nou sèlman ap tann, nou sèlman ap tann repons minis jistis lan pou l di wi, l ap resevwa komisyon an, kòm jodi a n vini l pa t konn si n t ap la. Yon komisyon ki konpoze de mwen menm, polisye Gwo Nèg Abelson, de grad ajan 2, pòtpawòl SPNH, Pierre Jérémie, trezorye SPNH, Adema Célestin, ki se responsab lojistik SPNH, epi Huguens Lamar, ki se manm SPNH, epi Daniel Saint-Marc, ki se manm SPNH. Donk, komisyon an konpoze de 5 moun sa yo. Jiska mentnan, n ap tann repons minis jistis lan. Si se demen li posib pou l chita ak nou prese prese, nou dispoze, nou disponib. Donk, paske 4 pwen sa yo li enpòtan e pou le bien-être de l'institution ou ankò la PNH, l'SPNH et le pays. Nou pa t gen randevou avè l jodi a? Non, nou pa t gen randevou. Se Komite Santral SPNH la, swit avèk pèsekisyon ke anpil nan manm SPNH la ap sibi e toli k ap fèt. Donk, nou mete yon komisyon sou pye pou nou chita avèk minis lan, pou nou wè kòman nou kapab jwenn yon solisyon ak pwoblèm yo. L ap resevwa nou. E n si e sèten, swit avèk sa e responsab kabinè l la di, e minis la ap resevwa nou e n ap tann repons. E poukisa komisyon sa, e komisyon sa, mèsi, nou pa p reponn, mèsi, e nou pa p reponn, n ap tann, mèsi, n ap tann sèlman repons premye minis lan. Si se demen l ap chita avè nou, nou dispoze. Si se samdi, nou dispoze epi laprès ap envite. Mèsi. Se kisa w konprann de entèdiksyon depa yo mete kont Yanick lan? Entèdiksyon depa, entèdiksyon depa, kisa nou ka di?